Hello guys, se Mimi, mwen tounen back pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman mwen fè pou mwen kapab trase sourcil mwen de sa a sa, ok? Jan ke nou wè l la, li vrèman byen trase. M ap vin montre nou tou senpleman kòman mwen fè pou mwen kapab jere sa. Ok, pou nou kòmanse, m ap bezwen 2 kreyon. Mwen gen yon kreyon mawon e yon kreyon nwa. Youn pli fonse enpe e gen yon lòt ki enpe pli klè, epi mwen gen yon bwòs e yon penso an menm tan. Anplis, yon fondeten. Ok? M ap itilize yon fondeten ke m konn abitye pase sou vizaj mwen. M ap vin pran l pou mwen kapab trase sourcil mwen avèk, san ke mwen pa bezwen achte yon lòt pwodui espesyal vrèman pou trase sourcil ou. Ok? Vwala. Donk, lè ou pa genyen, ou vrèman, ou pa bezwen, ou just fè an fonksyon de sa ou genyen. Ok? Vwala. Donk, pou m kòmanse, m ap kòmanse avèk kreyon ki plis fonse an. E answit, m ap vin pran sa k plis klè la. Sa k pli fonse a, m ap vrèman mete l vrèman nan kònè sourcil la. Paske se la li menm k ap plis fonse pa rapò a rès yo, ok? Donk, se sa k fè ke m ap trase li kòm sa. Donk, sa se kreyon ki plis fonse a li menm m ap mete nan espas sa. E answit, m ap vin pran kreyon mawon an. Sa se kreyon mawon an li menm m ap vin mete nan pwent sourcil la devan, paske li sanse bokou plis klè ke rès sourcil la. Sa se la kote mentnan m ap vin itilize fondeten an, ok? Men mwen jis pran yon penso, epi mwen pran fondeten an, m ap vin pase li pou mwen kapab byen desine l kòmsi pou sourcil la ka parèt bokou pi byen. Ok? Men sa se pa oblije, sa se lè vrèman ou bezwen fè sourcil ou vrèman pou l parèt byen, pou l vrèman byen, ou oblije ou fè l kòmsa. Men jan ke mwen fè l la, se pa vrèman yon sourcil ke ou pou fè toulejou, kwa. Ok? Si w gen yon maryaj, ou gen yon fèt, ou bezwen vrèman fè makeup ou byen, dans ka la ou kapab fè li kòmsa. Ok? Vwala, donk sa se la mwen mete fondeten an. E jan ke m di nou an, se yon fondeten ke mwen konn abitye itilize deja, ki menm koulè a po mwen. Nou wè, jan ke po m ye a, li pa gen makeup, li pa gen anyen, li pa gen krèm, li pa gen anyen ladan l. E m jis ap fè sourcil la kòmsa, kòmsi m ta pral fè yon makeup, men tou senpleman m pa mete krèm, m pa mete anyen, ok? Men m pa fè makeup, se tou senpleman sourcil la m ap fè, ok? Donk, vwala, e la nou wè mwen pran yon kreyon, m pran kreyon mawon, m panse, e m ap eseye pou mwen, oh, e trase w ap trase sourcil la, ou oblije, tout ti twou ki vid, ou oblije w ap eseye konble l, e se sa k fè ke mwen pran kreyon mawon an pou mwen fè sa. Men kòmsi, si admeton, yon moun w ap fè sourcil ou pa genyen mawon, ou pa gen nwa, sa pa pwoblèm ditou, paske avèk kreyon mawon an sèlman, ou ka trase sourcil ou. Osinon avèk kreyon nwa la sèlman, ou ka trase l osi. Ok? Donk nou wè mwen pran yon lòt fondeten ankò, m ap vin pase l kòmsi pou m plis aksantye sou sourcil la, men jan ke m di nou an, gen moun ki gen, ki mete, lè y ap mete li, se pa fondeten yo mete. Mwen menm mwen mete li paske m pa wè rezon pou m al achte yon seri de bagay ke m p ap vrèman itilize vrèman. E m oblije mwen fè l avèk fondeten an. Men sinon gen pwodui vrèman espesyal pou w fè sourcil ou. Ok, lè w ap fè sourcil ou pou w kapab byen trase li, dakò? Donk vwala. Donk mwen, mwen pa bezwen l, se sa k fè ke mwen pa achte li. Se sa k fè ke mwen di, lè ke ou pa genyen, ou vrèman fè an fonksyon, ou adapte w avèk sa ou genyen deja, san ke ou pa bezwen al depanse pou achte yon lòt. La mwen sanse fini, nan mwens ke 5 minit mwen gentan fini, ok? Vrèman, yon kreyon, yon bwòs, yon penso, yon fondeten, sa se minimòm ke w ap bezwen, ok? Anplis kreyon yo, ou pa menm bezwen tou de koulè yo menm. Paske tou senpleman ou gentan konnen, e nan kwen yo w ap bezwen l pli fonse, epi devan w ap bezwen l pli klè. Ok, epi ou pa apiye kreyon an twò fò. Epi kòmsa l ap parèt vrèman klè. Epi m jis pran penso a senpleman, m ap kòmsi m ap pase. Tout kote m te mete fondten yo, m ap pase l pou m wè. Epi m ap tcheke pou m wè si tou de menm jan, si pa gen youn ki pi wo, youn pi ba. Se sa sèlman, men sinon mwen sanse fini. Antouka, se videyo sa m te pote pou nou. M swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Pa bliye ban m yon like, ban m yon pous anlè. Kite yon kòmantè pou mwen. Pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi. Pi rete branche pou videyo k ap vini aprè a. M ap ba nou randevou pwochèn fwa pou yon nouvèl videyo. E abòne si w pako fè sa. Dakò? Abòne, abòne, abòne e pataje videyo m yo. Silvouplè. Gwo gwo bizou. M ap di nou a byento pou yon pwochèn videyo. Bizou, bizou. Bye.